Bonswa baby, tout dan deyò, bonswa baby. Daprè enfòmasyon ke m genyen, m tande ke m se disetyèm nèg ou, pa vre? Kote w kontra bagay sa? Tant, tant je w chèch. Kote m kontra bagay sa? E sa m Ban m di w, wè jodi an la, m rele w se pou w ban m tout verite. Ki tout verite m pral ba ou a? Ou kwè se sèl ou menm mwen genyen? Wè si w kache m a, m ap pran w la, m ap tèlman souke w. Franchman. Degaje w, degaje w. M pa toujou di w ke se sèl ou menm. Pa manyen m, pale ban mwen, pale pa manyen m. Se sèl ou menm mwen genyen. Sinon m ap, m ap pouse w yon domen la, franchman, m ap tou eklate tèt ou nan machin nan la. Cheri, m pa toujou di w ke se sèl ou m genyen. Epi pou m klè ansanm avè w, ou wè yo deja aplike pou mwen la. Nan mwens ke 3 mwa la, M ap kite peyi a. E se si, si w pa chwazi avwe m tout verite, mwen menm m ap montre w m rive dèyè a la, m marye a yon fanm blanch, m fè pitit epi zafèt gade tout mizè m te pase avè w, je m'en fous. Nou menm. M di w sa deja, se sèl ou menm mwen genyen, m pa gen, m pa gen lòt. Ou wè sispann. Sèl mwen menm ou genyen? Wi. Talè, ou pa chwazi ban m verite? Ki verite l ye? Ou konnen m brital. Talè m kòmanse souke w la pou mèt ou, ou konnen m brital. Ou pa konn sa? Ou pa pale? Èske ou pa pale? Talè, talè. Sa k pase bòs la? Pa ban m dan di non, m pa fanm ou. M pa fanm ou. On gason ye bòdè. Apa w fè vyolans sou fanm nan? L ap fè vyolans sou mwen bòdè, l ap twonpe m mèt la. Talè, sa k pase cheri? Li fè m sot lakay mwen vin kote l la la. E pa de kou l pa ban mwen non. Li souke m atò kalòt li ban mwen. Talè, talè, talè menn. W ap foubi sou misye? Talè. Ou pa pale? Pale! Ok, ban m di w yon bagay menn. E pase m ap pase. Pale, y ap pale avè w. E pase m ap pase menm. M wè diskisyon mwen, m pa renmen vyolans sou fanm nan frè m. Ban m di w yon bagay, sa misye ye pou ou? Mennaj mwen li ye wi. Oh, mennaj ou ti pitit. Gade, gade byen devan l la, ou pa gen wotè ase pou w ap pran kalòt. Gwo kout byen, gad gwosè ponyèt nèg la. Antoulèka kòm se mennaj ou, sèl sa m te ka di w, pote mayo plèt pou li.